Rete cheri. E annik kenbe kado a pou ou, konnen pa toujou rete, paske biznis mwen fè anba, w ap regle. Kenpòt sa w bezwen, w a rele m sou telefòn, sou telefòn. M ale. Men kado a. Men kado a, on foul fleri, de foul pen, on ti bagay blan, on ti geto. Chak jou gon kado pou ou, men kado a. Kon sa se pou yon bagay ou rele m la, wi. Moun nan vin mete w, li di chak jou gon kado pou ou, kado sa pa nenpòt fleri, on ti bagay pen. Kounya, sa m pral di la, tout moun konnen gon kado k ap vini. Sa sa ye? Sa sa ye? Sa m pral di la, Mawozo, mawozo, mawozo andeyò sa. Nèg mòn se nèg cho sa yo ye. Mawozo. Pa gen moun ki pral sa. Bon zanmi m pa kwè ou kay trayi. Oh, pa fè m bagay konsa. Kote m zanmi avè w. Mesye. Oh. Gade pa fanm nan mesye. Ta fanm nan rete tou kriye. Tèlman fanm nan kontan. M konnen se lòt k ap vini kanmenm. Men mande fanm nan l gentan plezi piske l ap vini paske m fè fanm nan kado koulè kado sa. Kado sa m fè. Enkonparab mesye, m fè fanm nan kado jodi a menm. Se li k ap vini. M mande fanm nan si piske l ap tou. Avan m ale, m konnen fanm nan ap renmen kanmenm, li felisite m. Ansanm avè m, epi m te vin dakò, m vin kòmanse damou, m te kòmanse pati. Epi an aprè, kisa w konnen l fè? Chak jou l di m li gon kado pou mwen, li gon kado pou mwen. Li rele m, o kado ap vini, wi, kado ap vini, wi. Epi m ap tann li, lè l vini, kisa l lonje ban m? Yon Gatorade. Yon ti bagay lik dlo, de pen. Pa fè sa kado a. Wi. Pa fè sa. M pa panse sa. M pa panse misye ap fè yon bagay konsa. M pa di sa, jis ok. M kwè sa w di a. Men m ret kwè menm yon mawozo pap fè travay sa. Gatorade ak pen. Wi, sa te banm kòm yon kado mwen menm. Koko. Kòm sa w di m la, e pa w di m konsa se sa w tap fè l pou mwen. Oh, pa fè sa cheri. Gade sou sil mwen ak sil lòt blòdè a pou wè si nou menm jan. E poutan mwen se wòb jan koko l tap mete avè m. Alò se sa yo menm avè m. E vre? Ou panse sa w di a se sè w a? Se di sa. Pa gen pwoblèm cheri, bon m pap ka rete non. De tout fason, si sa ta pase, sonje m sou teren an. M la pou pwoteje w cheri. Dakò. Waw! Misye zanmi m vre, misye fè m konfyans men m sot parèt nan biznis misye a la, l ap moutre m anplwaye parèy li gen, men e pa fòt mwen men m ap travay misye kanmenm, e pa fòt mwen, men fò m fè l. Waw mesye, a pou ki lajan m vin mesye, m fin pran randevou ansanm avè l, li te voye m nan gè la, misye ap leve ta menm, kidonk misye pa sou biznis lan menm, si li pa sou sa m pran yon lòt anplwaye. M pa konprann misye menm non. Aranje. Ou pa di ou dwa. Rele mouche, kilè mouche va disponib non? Sa ka pase konsa? Aprè moun nan k ap achte la. Pa kwè m ka anreta non nan lè sa. Pa fache avè m non. Está bien. No voy a. Sa w fè konsa menm? Non, m konsyan ke, m konsyan m anreta. Òganizasyon pou di ouvè men lè sa w parèt. Te gen yon ti pwoblèm. Paske m te kwè m te ka soti lòt bò, men misye te anreta pran sa pa te fè sa. Se ou ki chèf a moun yo, se ou ki pou de lòt moun ap travay ankò. M konsyan de anreta m vrèman pa twò, sa pa kontinye pou pi pouse, ann eseye ajoute kèk bagay jis ban m. Ranje, ranje, m pral poze la sa la, kite m konnen sa misye te genyen, mete pou la, prezan la. Pa enkyete w pa, sa pa pase. M ta rete yon pwochèn fwa pou sa pa rive ankò. Non, sa pa pase. Men tout bagay bon, bagay pou di a, konnen la, m ap fè ti deplase la. M bay sou kontè w. Wow. Oh my God, e si mwen kèk bagay m renmen nan biznis mawon an. Sa gen la? Kòman w ye menm? Sa m pa janm wè w. Ou lage monchè. Ou konnen, pandan m lakay mwen an, m toujou wè biznis sa, ou fè m di, ban m gade si m pa jwenn yon bagay m renmen nan biznis sa. Se biznis pa m, sa se biznis pa m. Biznis pa w? Waw! Kòm m tande anpil anplwaye ap travay avè w la. Se gwo chèf la sa. Oh! Mwen se Bòs Lòbèy. Oh, m byen kontan sa, e sa m byen Bòs Lòbèy. Ya. M tande pale de ou. E zanmi m pale la. Se misye m fè anpil konfyans, e se nèg konfyans mwen. E zanmi konfyans. Sa vle di, e misye gran chèf, tout moun k ap travay la se avè misye responsab. Misye konnen de tout bagay la nèt. E pa janm konnen si se biznis pa w ye non. Gen bèl ti tenis, bèl ti. M pa kwè w te bon ta fè nimewo a. Ou ka degaje w, pa gen pwoblèm. Menm si m pa la, se li menm ki la. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho, pa bay sou kont. Tout bagay sou kont mwen. Sa an jeneral menm. Ba wè la nèt, m gen kontwòl tout nèt. Konbyen kabann sa ka koute menm? 150 mil. Waw. M ap bezwen yon konsa. Bon. Lajan m pa konn fèt de fason m ap asire nan travay mwen pou m wè si m ta sanble tounen yon lè pou Bondye fè m gras. Bay men gade tèt bagay. Men pa gen pwoblèm, pa rete non men se te vin vizite si gen kèk bagay m renmen. Ya, gen kamera sou tout bagay la nèt. Ya, pa gen pwoblèm frè m. Se tèt kwaze vyann paske patwon. Pye m paske la patwon pa la e mwen konnen se gwo chèf mwen ye e mwen pou pran pòz mwen. Yon gran chèf pa yon jwèt. La patwon pa la, e mwen konnen yon gwo chèf m ye, kwaze pye m la m ap pran plezi m. Se mèsi Bondye pou djòb sa pou fè m jwenn nan paske yon gwo chèf pa yon jwèt. Se son chèf ou ye nan yon antrepriz konsa, bagay sou entènèt. Ba yo. Ok, pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm. Pi ba orijinal la. Monchè, Mèsi pou konfyans ke patwon an fè m. Mèsi anpil, ti bagay la, tout sekrè nèt. Aprè, nou devan, paske la, m ap travay, m ap gen kòb. Sa rele fanm nan pa kite menm. Waw, zanmi m nan gen tout bèl bagay sa yo. M pa janm konn ti biznis sa te pou misye non. Waw, n ap byen pase la, wi. Waw mesye, nou gen mennaj mwen wi, banm rele youn. Paske gen kado m pote pou li. Alo chérie. Bonjou chérie, kòman ou ye? Ou byen? Jodi a chérie, m ap rive sou ou wi, m ap rive sou ou chérie, m ap vin ak kado a pou ou chérie. Jodi a m gen pou fè kè ou kontan chérie, paske sa fè lontan nou pa pale, men jodi a kanmenm m ap fè kè ou kontan, kè ou kontan chérie, tann mwen m ap vin. Ok? Ki kote w ap tann mwen? Mwen pa gen pwoblèm, m konn kote m ye, dakò? Cheri, m pa vle jwe pou pèdi non. Ah, ou konnen jwe toujou, tout w ap genyen. Sa si m kontinye jwe m ap genyen? W ap genyen. Ebyen m ap tann pou m wè si m ap genyen lan bakchat la. Ok. Wouyy, ma belle. Ou ka pale twòp non cheri, ou vrèman yon bèl fanm. Si m wè w, m wè w. Sa janm m ap fè l vire ou menm. Damn! Waw! Gen bagay la wi. Sa w panse? Cheri, ban m di w, konbyen tan nou la menm? Ou pa janm di w ap mennen m lakay ou? Oh, m ap mennen w kanmenm. Cheri, m pa ka tann ankò, m pa ka tann ankò. Ban m di w, sèke bagay ke mawozo misye fè lè w panse si m te parèt lakay ou oubyen kay paran w, wè sa t ap pase? Non, a vrè di, lè w t ap pran kado, w te ban m yon bèl ti flè. Wè ti flè sa, a chak fwa ke m gade l, m sonje w. Cheri, ban m di w yon bagay. Mwen di l nan salon lakay mwen. Pa bliye m di w sa, si w pa vle ban m bil, m la. M ta renmen ke tou sa ke w posede, pou m posede l tou. Paske ou se mwatye m, e se mwatye w, m ta renmen pou fè yon, menm jan ke m panse se mwatye m, se mwatye w pou fè yon. Tou sa ke w posede, m ta renmen posede l, paske m kwè m a dikte a ou, mèt ban m dikte m cheri. Men cheri, ou konn dikte konsa, m pa vle di w, m pa vle di w. Ah cheri, bon se mwen di w ban m bil cheri, ban m bil. M pa renmen fanm ki pa ban m bil non, depi m avè w cheri se ban m bil. Ban m bil m ap peye. Pa may mèt ban m bil. Epi whatever bil ou gen mèt ban m bil. Depi se bil li ye ban m bil. Pa gen pwoblèm. Ok cheri. Men cheri sa n ap fè la. M kontan wè w anpil wi. Mèsi. Ebyen an nou fè sa. Kote w ap fè la? Ou lakay ou? An nou kontinye pi devan la paske m ap mete w pi devan paske fò ou pi devan. Cumana, oza.